Libéralisation TV pote tout nouvèl jounen an pou ou, lokal, nasyonal, entènasyonal. W ap jwenn nou sou Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Threads, se tout pakou sa yo ke rezo sosyal yo ba nou pou n swiv Libéralisation TV pou l kapab toujou kontinye fòme n e enfòme n. Nou la pou n pote tout dènyè nouvèl yo ba ou jan sa li menm li prevwa. Libéralisation TV. Madam, mesye, bonjou, bonswa. Tou depandamman de lè ke ou va jwenn posibilite eseye swiv nou. La nou antre dirèkteman avèk ou nan dosye sa ki wè avèk entènasyonal yo e sitou avèk gè ki deklantche antre peyi Iran e peyi Izrayèl melanje avèk peyi Lèzetazini pou n ka eseye pote tout dènyè detay enfòmasyon yo, nou konnen kominote pa nou an, se nou menm ki ap ret tann, y ap ret swiv pou kapab konnen tout vrè detay yo e kòman aktyalite yo yo menm yo ye. Nou pa pale souvan, men nou chache sa ki bon yo pou n kapab pote bay kominote nou an pou yo kapab pi byen konprann sa ki wè avèk lagè ki deklantche antre Izrayèl, Iran e melanje avèk Lèzetazini. Frap yo, yo menm yo pa kanpe, yo toujou kontinye. E genyen bò kote tou Liban, nou konnen se yon peyi ki advèsè Izrayèl ki pwofite moman an tou pa rapò avèk Iran k ap frape a, pwofite moman an tou, yo tou pwofite y ap frape Izrayèl, sitou avèk yon gwoup ki rele Hezbollah. Gwoup sa ki rele Hezbollah a, li jwenn sipò finansye, li jwenn sipò apui zam, lòt materyèl, li jwenn yo sitou avèk peyi Iran, gen lòt peyi ankò ki akonpanye Hezbollah sa yo pou yo menm yo kapab kontinye frape kiyès Lèzetazini, ki Lèzetazini e melanje avèk Izrayèl, paske nou konnen Izrayèl li mete blokis nan lamè wouj lan ki vin pèmèt ke Palestinyen yo, yo menm yo pa ka genyen de mwayen ki kapab vin jwenn yo, de mwayen ki kapab rive nan peyi Liban, sa vin pèmèt ke y ap konnen de kriz, de moman difisil, pa rapò sa yo pwofite moman sa pandan Izrayèl li menm li an feblès lan, pandan l ap resevwa frap nan men Iran, yo pwofite moman sa yo tou yo menm pou yo kapab fè lòbèy pa yo avèk peyi Izrayèl. Peyi Iran, li toujou kontinye ap frape peyi Izrayèl, Izrayèl toujou ap kontinye ap frape peyi Iran, yonn poko janm relache bay lòt, men sèlman sa ki enpòtan ke Iran avèk Izrayèl se 2 ka figi diferan paske Iran pi gwo pase Izrayèl, Iran ka fè pou pi piti 80 fwa Izrayèl, sa vle di Iran an tèm de kapasite jewografik li pi gwo ke pase peyi Izrayèl, sa vin pèmèt ke Izrayèl l ap toujou kapab reziste e pa rapò avèk grann pwisans lan ki se Lèzetazini ki nan do l, ki toujou ap sipòte li, san konte li gen lòt peyi ankò ki toujou ap sipòte li, men Iran tou pa yon mens afè, Iran tou pa yon ti pousen, Iran pa yon ti pitimi sankadò, Iran tou li menm li gen de gwo gwo tonton moun k ap eseye swiv li e ki dèyè l tou, ki ap akonpanye l nan seri sa, nan seri inisyativ ke li menm l ap pran. Detwa Òmoz lan, li toujou rete fème, daprè Gid Siprèm nan, nou vle pale Mojtaba Khamenei, li toujou kenbe detwat lan fème, gaz natirèl yo, yo menm yo pa ka pase, san konte gaz bren, lè nou di gaz bren an, sa vle di gaz ki poko fin rafine pou l kapab fè swa gazolin, pou l kapab fè swa dizèl, oubyen tou li kapab vini avèk de gaz natirèl, tout sa yo sanse bloke, yo menm yo pa ka travèse detwa Dòmoz lan. Men gen koulwa, koulwa ki genyen yo se pou peyi Larisi avèk peyi Lachin ke yo menm yo ye. E yonn nan gè tou, gè sa ki eklantche a, genyen Larisi li menm ki la, l ap bay sa yo rele ransèyman, enfòmasyon tout kote ki genyen baz militè ameriken nan Mwayen Oryan an, l ap bay Iran mwayen avèk kapasite, l ap ba li ransèyman, entèlijans pou li menm li kapab frape baz sila yo pou vin pèmèt ke Mwayen Oryan an li menm li parèt en pti pe fèb, li pa ka reziste avèk yon seri de frap ke Iran li menm li ta pwopoze pou li te kapab frape peyi sila yo zanmi entènot. Pou koulye a, genyen peyi Lèzetazini ki anonse ke yo menm yo leve sanksyon peyi Larisi te gen sou do l ki te pèmèt ke pou lòt peyi nan Ewop la, sitou nan Inyon Ewopeyèn pa t achte gaz nan peyi nan men peyi Larisi, ebyen sa sanksyon sa li menm li ta kapab leve pa rapò avèk gè a ke Donald Trump wè ki toujou kontinye ap kontinye nan peyi Iran ki te kapab ap chache yon solisyon pou l wè kòman te kapab sòti avèk yon solisyon petèt pou te kapab kanpe gè a, enben li ta leve sanksyon peyi Larisi a. Sa vin pèmèt ke depi li fin leve sanksyon peyi Larisi an, epi depi gè a tou li menm li kòmanse a, te gen lòt peyi te gentan ap mande Larisi gaz anba anba. Larisi ki anonse ke yo gen yo antre 250 milyon dola ameriken pa jou nan kesyon vann gaz senpleman. Nou pa bezwen mande e Lachin kantite li menm li menm li ta pa ba antre nan kesyon gè sila. N ap note ke pandan semèn sa la, Lèzetazini pèdi 3 avyon e 3 avyon yon F-18, yon F-8 san konte yon lòt avyon ankò ke yo menm yo ta pèdi nan syèl irakyen an. Sa vin pèmèt ke nou jiska nos jou, Ameriken bay yon vèsyon e Iran bay yon lòt vèsyon. Sa vin pèmèt ke se 2 vèsyon ki genyen, daprè bò kote Iranyen yo ta fè konnen se yo menm ki ta pab fè domaj sila yo, e bò kote lè Ameriken yo ta fè konnen ke se pa yon domaj konsa konsa, se avyon yo ki disparèt dan lèzè ke yo menm yo pa rive rejwenn avyon sila yo. E n ap rapòte w ke gè sa a, li menm, lè gen pou l deklanche sou tout dòt akò ankò, paske lè sa a, nou pral oblije repanse. E se yonn nan bagay mwen souvan toujou ap repete, sitou avèk moun ke mwen souvan konn pale yo, mwen toujou di, Lèzetazini se grann pwisans, men Lèzetazini pa travay nan zòn Amerik la pou l pèmèt ke gen yon lòt gran peyi ki te kapab akonpanye li, dekwa si toutfwa ta gen yon gè ki eklantche kont yon lòt peyi oubyen kont li nan lòt kontinan yo, nou vle pale de si lòt 3 kontinan oubyen lòt 4 kontinan yo ta met tèt ansanm pou te kapab di ke y ap frape Lèzetazini ki nan Amerik lan, enben Etazini li menm li pa prepare, li pa prepare dirèkteman avèk yon peyi pou l ta kapab gen yon komen dakò ki vini dirèkteman. Prèske tout peyi nan Amerik lan, Lèzetazini se kraze l ap kraze yo, vanje l ap vanje yo, sa vin pèmèt ke li pa vrèman gen yon rezistans sitou nan Lèzeta, nan peyi, nan zòn Amerik lan. Mwen souvan toujou di l, si Iran se nan Amerik la ke l ye, ebyen, ou pa t ap mande kisa sa li menm t ap devni swa Lèzetazini te la oubyen Iran li menm li te la. Gen bò kote pa nou vle pale gid siprèm nan, li ta alète peyi Meksik, li ta mande yo pa kite pou yo ta mete baz yo nan peyi Meksik, dekwa pou nou kapab di peyi sa li menm li pa frape. E toujou gen alèt ki toujou rete sou vil California. Depi sa aprè FBI li menm li ta va di a, enben alèt la toujou rete sou California. N ap raple w tou, depi gè a li menm li kòmanse a, prèske chak jou ou leve ou tande gen yon dife ki eklate nan peyi Lèzetazini, zanmi entènot. N ap raple w ke kounye a yon galon gaz, sitou gazolin nan, li vann nan peyi Lèzetazini 4 dola 75, se pri ke ou kapab achte yon galon gaz nan peyi Lèzetazini, zanmi entènot. Genyen pòt avyon Lèzetazini an ki te nan lanmè Arabi Sawoudit lan tou ki resevwa frap, ki andomaje, ki oblije ap retounen pou menm yo kapab al fè sa ki wè avèk reparasyon ladan li. Iran li menm li ta fè konnen ke li frape e pòt avyon ameriken an avèk plizyè misil e nan moman sa yo Iran li menm se misil ipèsonik, misil ki genyen fragman sa avèk yo li ap tire nan moman sila. pou li menm li kapab kontrekare e tout rèv, tout ide ke nou vle pale de Izrayèl li menm li te kapab genyen avèk komen dakò antre li menm e peyi Lèzetazini. Gen Maduro, gen yon rapò ki ta soti nan peyi Espay ki ta pale de move tretman ke Maduro li menm l ap sibi nan prizon ke li menm li ye a. E yo ta fè konnen ke nan prizon Maduro ye a, se yonn nan prizon ki trè mati, se yonn nan prizon ki plis matirize e nou vle pale detni yo ladann. Yo ta fè konnen ke Maduro yo mete l kouche sou yon kabann an fè, li pa soti a prèske se 2 fwa alarigè 3 fwa pa semèn li sòti, e lè l sòti a li pa ka ale al tèlman lwen anndan lakou sila, sa vle di Maduro li menm l ap konnen de move moman, yon prezidan ki t ap dirije anndan peyi l, Ebyen Donald Trump li menm li antre li kaptire prezidan an kòm kwa li ta nonmen non li nan dwòg, ebyen li ta pran li ta al avèk li, li mete l nan prizon lakay li. Yo te pale de mwa mas la ke prezidan an li menm li kapab retounen parèt ankò devan jij. N ap ret tann dosye sa a pou n konnen èske li menm l ap eseye avanse vè lavan oubyen èske li menm l ap kanpe nan wout oubyen èske li menm l ap konnen. Daprè jounal yo nan peyi Lèzetazini, sitou ki ta pwòch Donald Trump, yo ta anonse ke Kiba li menm li antre an negosyasyon avèk, nou vle pale, peyi Lèzetazini. Sa yo se rete gwos entèwogasyon paske jouska no jou poko janm gen yon jounal nan peyi Kiba ki menm ki ta konfime nouvèl sila, men n ap vle pale tout jounal, tout près ki ta pwo peyi Lèzetazini, sitou Donald Trump, yo ta pale ke gen posiblite pou te kapab gen yon sa yo rele yon negosyasyon antre Kiba e peyi Lèzetazini. Epi se pa sèlman pòt avyon nou vle pale, se pa sèlman pòt avyon ameriken an ki pran frap nan men Iran, genyen tou pòt avyon, pòt elikoptè fransè a tou ki ta resevwa frap nan men peyi Iran tou, li ta genyen plizyè elikoptè ki ta andomaje ladan ni zanmi entènot, sa vle di Iran li menm li kanpe an gran plan, an gran gason. E Iran taktik li itilize yo, Se pa prèske de gwo misil ke l itilize, li itilize prèske de dwòn ki pa koute anpil lajan, epi dwòn sa yo, yo menm yo pral kraze de rada, yo pral kraze de pòt avyon ki koute de milya dola ameriken. Pou le moman la, Iran li menm li poko depanse anpil kòb pou sèlman 6 premye jou nan gè yo, Lèzetazini li menm li ta gentan kite yon bidjè de 600 milya, 600 milya dola ameriken dèyè pa rapò avèk pèt ke li menm li ta fè san konte plizyè sòlda ke yo menm yo ta deja pèdi nan lame yo a. Se de sòlda ki yo menm ki enpòtan nan lame amerikèn nan ke ameriken yo menm yo ta kapab pèdi 100 konte bò kote Izrayèl. E yo pale tou de yon 2500 sòlda ke yo menm yo pral voye pou te kapab anvayi peyi Iran. Sa envazyon sa li pral fèt si le vwa terès. Eske l ap posib se gwos entèwogasyon. Eske l p ap posib se gwos entèwogasyon. Men jouska no jou Nou kapab di silans Vladimir Putin nan li pote anpil rezilta sitou pou peyi Iran, li pote anpil rezilta tou sitou pou peyi Lachin paske done yo yo menm yo kòmanse ap chanje, done yo kòmanse ap deplase pyon apre pyon. N ap raple w ke Iran li se dezyèm pwodiktè. Li se dezyèm pwodiktè e se yonn nan gwo pwodiktè tou nan kesyon gaz. Sa vin pèmèt ke se la ke yo menm yo pral chache tout posiblite pou wè kòman yo te kapab kaptire peyi Iran pou kapab gen kontwòl li. Men Mojtaba Khamenei li di sa yo menm yo pa kapab reyisi e jouska no jou. Li kanpe sou 100 kadav papa l pou l kapab vanje, pou l kapab kontinye kontinye vanje tout sa ke yo menm yo genyen kont li e l pale ke Iran pèp la deja avèk li, pèp la li menm ki pa tèlman. kwè nan Lèzetazini e pèp la tou li menm ki te gentan gen yon kwayans k ap batay lontan, moun sa yo se pa de moun ki konn pè batay, se pa moun ki pè mouri, pou yo menm lè yo mouri se yon viktwa ke l ye pou yo. Yo menm yo p ap pè, y ap kontinye travay, batay jiskaske yo menm yo kapab pote laviktwa. A note ke nou toujou la pou n poze e nou toujou la pou n kapab vini avèk tout dènyè aktyalite enfòmasyon yo pou ou. Nou disponib, n ap veye anwo, n ap veye anba, n ap triye sa k bon yo pou n kapab pote yo ba ou, pou n pa nan voye moute.